vòlè, tout gang, tout asasen te fin kraze l deja. Epi yon ti senatè, tèt anba, yon ti senatè ki apèn parèt, nou panse yon peyi ki fini deja. Mwen menm, Don Kato te fè m rayi l. Men lè m vin panse tankou yon Ameriken k ap viv Etazini, m pa janm fè fas avèk Don Kato nan lari Etazini. M pa janm wè yon jou li t ap fè live, li t ap moute avyon. M pa janm wè yon jou li t ap fè live kote li t ap pati. Li ret nan peyi a. Poukisa vòlè k ap vin Etazini yo chak jou, vòlè k pral Kanada yo, vòlè k ap vwayaje kraze kòb peyi a, nou pa janm pale avèk yo? Kiyès Don Gato ye pou n panse l pral chanje Ayiti pou nou, Ayiti k fini an? E m ap voye yon pwen ba Seza. Ou menm si ou menm Seza, ou menm Seza, ou renmen Ayiti konsa. Ou renmen Ayiti konsa. Don Kato pa ka ranje Ayiti. Poukisa ou oblije vin nan Biden pou pa tèt anba pou te ranje peyi? Tani, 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 wè moun Don Kato yo bòs, ou pa ka fè wout lwen avèl. Lè w t anba live la talè ou pa t pale konsa. Poukisa? Wè moun Don Kato yo bòs, ou pa fè wout lwen avèl. Tani, m ka fin pale Tani. Mesye pa fè dezòd. Mesye pa fè dezòd. Tani, Tani, m ka fin pale Tani. Lè nou fin kite, lè nou fin kite Ayiti, lè nou fin kite Ayiti, nou toujou renmen Ayiti. Nou toujou damou Ayiti. Men Donald Trump mete yon depòtasyon la pou nou ale, nou di non nou pa prale. Men Carel Pèd la, Carel Pèd la bat madanm li, yo mete l nan prizon. An nou pran chans de preferans, Gio, an nou pran chans pou nou ka poze senatè a kesyon pito. Nou tout k ap manje, nou tout k ap manje, nou tout ki vle manje Don Kato la, nou tout Etazini. Non, nou pa vle manje Don Kato, Gio, nou pa vle manje Don Kato. Tani, Tani, kisa Dio Boss tap fè anba live la talè? Èske l pa tap joure Don Kato? Tani, m ka pale, Tani. Tani, m ka pale, Tani. Nou bezwen Ayiti chanje. Tani, m ka pale, Tani. Poukisa n pa kite l pale? Kite l pale non. Kite l pale. Non. M te tap joure Don Kato, mwen reflechi. Li kòmanse pale, kite l pale, bon, banm Banm pale silteplè. Tani, Tani, wè m gen 2 zèdtan la, Tani, m gen 2 zèdtan m pa janm pale. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil. Lè m reflechi, m wè si m pral joure Don Kato, m pi kaka ke Don Kato. Poukisa? Don Kato nan tou kaka anba a. L ap pran brimad. Mwen menm m pa nan tou kaka. Ok? Don Kato nan tou kaka anba l ap pran brimad. Mwen menm m pa nan tou kaka. Ok? Nou menm Seza ki kite Ayiti, nou vin nan Biden. Si nou pi bon ke Don Kato, tounen nan peyi nou. Pa rete dèyè yon telefòn ap kritike nèg la, li pat prezidan, li pat minis, lajan leta pa t pase nan men l, li se yon senp senatè ki nan sena. Ban m pale, ban m pale bann ipokrit, al nan peyi nou, al ranje peyi nou si nou bon pase peyi nou. Gio, Gio, frè. Ban m fin pale. Tani, m ap pran plis, Tani, m ap pran plis. Ban m fin pale, ban m fin pale. Nou ipokrit twòp, nou se yon pèp ki ipokrit. Nou se yon pèp ki ipokrit. Nou chita nan yon telefòn, n ap di nou renmen Ayiti, men Donald Trump mete yon depòtasyon, nou pa vle ale. Men Donald Trump mete yon depòtasyon, nou tout k ap pale la, majorite nou, nou ilegal nan peyi a. Nou ilegal. Poukisa n pa al nan peyi n, al jwenn Don Kato, mete ansanm avèk li, al ranje peyi a? Si n renmen Ayiti konsa, Don Kato anba a, li pa janm vwayaje, m pa janm wè yon jou tikè nan men l, l ap vwayaje. L ap pran brimad nan tou kaka. Men li di w li se senatè, li pa janm ka sot la rive la a. Ok, li prizonye nan peyi l, men l pa kite peyi a non. Biden tonbe la, Don Kato pa fil Biden pou l vin la non. Se yon lè pou n mete respè devan l. Mande l kote jij ki sou dosye Jacques Roche la. Non, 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 ou menm, pa okipe w, pa okipe w. Ou nan peyi a, al nan peyi a ou menm. Al poze, desann Ayiti, poze kesyon. Bann ipokrit, bann ipokrit, bann ipokrit, bann ipokrit. Desann anba, al poze kesyon. Gade frè m, frè m, yo pa fè deba sou bagay k ap di sou. Don Kato, Don Kato, Don Kato, mwen te ba w yon atak ane pase. M ap di w sa ankò. Atak mwen te ba ou negatif. Mesye, m ka pale, mesye. Tani, m ka pale, Tani. Se nou k aprann mwen kòman pou m fè live la, oubyen se pandan live la cho nou tout gen pou nou pale. Tani, ban m plase dènye mo a, Tani. Non, Don Kato, Mèsi anpil, Li gentan ale a, fò m bay la pawòl. Oh, oh, fò nou pa fè l konsa. Mete anba, Tani, mete anba, flanke anba. Flanke anba. Fò nou pa fè l konsa, moun nan ap pale, w ap di Don Kato, Don Kato, m ap fini la, Don Kato. Don Kato, m ap fini la. Mwen te bon frap ane pase, mwen mande w eskiz paske m te antre nan menm mitan pèp bèt la. Pèp bèt la, m te antre nan mitan yo, m te panse menm bèt avèk yo. Men jounen jodi a, lè m mete tèt mwen chita pou m wè Ayiti an jeneral, e moun k ap kritike w yo, tout se nan peyi blan yo ye. Donald Trump mete depòtasyon pou y ale, yo pa vle y ale. La pou wè ipokrizi Ayisyen, yo vle voye w al mouri anba bandi. Yo vle pou y al pran kout bal anba bandi. Aprè, pou y ap di konsa, ou wè jan misye mouri, jan misye mouri, se yon pèp kaka yo ye. Don Gato, anpil love pou ou. Si w pral nan eleksyon, m pral vote pou ou, patnè. Mèsi anpil. Mèsi, frè m. Honorable Don Kato. Honorable Don Kato. Non, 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 ban m yon segonn, ban m yon segonn. Se mwen menm, se mwen menm. Madam, madam, Don, talè, wi, Don, Don, kite m vin yon minit sèlman, yon minit, Don pa plis. Madam Tani, ban m di w mèsi. Non, non, ban m yon segonn, frè m. Don Kato, Don Kato, talè, senatè, senatè, talè. Yon minit. Wi, madam Tani. Mwen, ban m di w, nou genyen 2 dènye moun. Pran ti pasyans sa pou mwen. Madam Tani, ou sonje m te pran de kesyon. Sena, yon minit, Sena, yon minit, yon minit sèlman, yon minit. Ok, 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 m ap pran 2 dènye moun yo. M ap pran 2 dènye moun yo pou ou, madam Tani. Epi kounya la menm, nou ka toujou envite w yon lòt fwa, kòmsi nou fè yon live espesyal pou vin reponn kesyon moun ki anvi poze w kesyon pou yo monte. Ok. Mèsi, Nana Malèt. Mèsi, Nana Malèt. Mwen menm menm, senatè, ou konnen se senatè peyi w te ye, kanmenm fò m di, bon, chapo ba pou ou tou, yon kote. Men mwen menm, sèl kote mwen vin kondane w, an desanm 2018, Jovenel Moïse te voye yon bidjè pou eleksyon fèt pou tyè sena, ou te kraze sa, ou te enpeche l. Tande, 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 pa al pi lwen, pa al pi lwen, pa al pi lwen, pa al pi lwen, frè m, pa al pi lwen, frè m. Non, se vre, ou te kraze l, se sa k fè pa gen senatè nan palman, ou te kraze l. Mwen di w tande m, frè m, mwen di w tande m, frè m, tande, tande, sou lari a, sou lari a, tande m, sou lari a, Son lari a tande, tande m son lari a. Tande, tande son lari a. Son lari, yo pa konn voye yon bidjè pou eleksyon nan palman. Yo gen dwa voye yon bidjè, anndan bidjè a yo prevwa yon kòb pou kòmanse pwosesis bagay patati patata. Ban m di w son lari a. Efektivman Jovenel voye yon bidjè, m pa t renmen l. Li pa t bon. M kanpe, m chire yon kopi. Gen 29 kopi anndan sal la. M poze yon zak senbolik. Yon senatè pa ka chire yon bidjè pou kò l. Fò l ta mache chire sa ki nan men chak lòt senatè yo. Men, ou ka poze yon zak pou di pèp la, atansyon, men gon konplo la. Men w te anpeche seyans lan fèt. Tande m wi, tande m, tande m. Sa se yonn. Men, ou konnen m fenk rantre nan palman an, se premye kou m te pran. Yo di seyans demen a 10 è, depi a 8 è yo debake, yo vote bidjè a. Lè m ap rantre se nan moman vòt gentan fini. Èske w pa konsyan si pa gen palman? Tande, tande, moun ki di w yo pa t vote bidjè sa a, ou mèt demanti l paske se sou li misye fè tout manda l ap fonksyone. Eleksyon ta fèt, ou pa t vote l paske pa t gen bidjè pou eleksyon an, ou te. Oh, ki jan m di w li te vote? Wi, yo di w li te vote, ou di non menm. Li pa t vote. Bidjè a te vote, li menm li pa t vote. Pou 2018 yo voye ankò, li pa vote. Ok, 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 ban m poze m son ti kesyon. Li pa t vote. Kote lajan karavàn nan te sòti? Yon zanmi l ki te prete l li? Nou konprann Solari a. Solari di ou pa t vote l, Don Kato. Solari, li pa t vote. Kote l te jwenn 123 milyon dola? Non, Don Kato, se ou menm li di k pa t vote l. E pa bidjè a l di. Non, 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 non. Li di bidjè a pa t vote, sa l di. Pa ranje pawòl moun, César. Li di se Honorable Don Kato, Honorable Don Kato, Honorable Don Kato. Bon, bonjour, Honorable. Pa fè l konsa, Bilty, pa fè l konsa. Bon, 2 segond, 2 segond, 2 segond. Gran papa. M ap tann dènye kesyon. Gran pa, gran pa. Ok, wi, dènye kesyon. Ok, ok, Don Kato, Don Kato, Don Kato, honorable Don Kato. Èske se dènye kesyon sa? Èske se dènye kesyon m ap pran la? Wi, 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 honorable Don Kato. Non, se dènye. Gran pa dènye a, paske mwen, m panse son bay dènye a, bay dènye a paske m pran youn deja. Ok, gran pa e li k dènye a. Gran pa an ale. BT, non, kot pa BT a? Non, gran pa la avan BT. Honorable Don Kato, Honorable Don Kato, mwen sonje ke pandan avan eleksyon, Honorable Don Kato, BT pa fè sa, ou te fè pati, ou te fè pati BT pa fè sa, BT pa fè l konsa. Non, monchè, BT, monchè, ou pa ka fè l konsa, monchè. Oh oh. Honorable Don Kato, bonjou. Mwen sonje ke ou te fè pati de menm pa, de menm pati politik avèk Premye Minis Fils-Aimé. Talè, m sou mute. Talè, m sou mute. Entènèt ou pa bon gran pa, e sa k pase? Nou pa ka tande w, entènèt ou pa bon, gran pa. Gran pa, ou pa gen entènèt, ok. Don Kato, mwen sonje, eskize m wi, Honorable Don Kato, mwen sonje ke ou toujou goumen vrèman pou bidjè peyi a. Nou tande m klè la, nou tande m klè la. Nou potko tande w. Nou potko tande w. Kòm li kòmanse pale, kite l fin pale. Poukisa n ap mete l sou mute lan la a? Talè, e se Johnny k ap fè sa. Mwen sonje Honorable Don Kato, selon wol. Pa mute li mezanmi. La pa. C'est n'importe quoi. Sa fè 8 a Tani, fò jere moderatè yo Tani monchè. Sa lap fè a pa gen okenn sans la. Les gars, laisse tomber. Écoutez des enfants, Tani. Honorable Don Kato. Jere sa, Tani. Talè, banm tou fè mesaj sa pase. N'importe quoi. Gade, ou konn sa k pase? Men wi. Talè, talè, granpa. Talè, talè. Mwen menm mwen toujou bay moderatè m yo valè. Mwen pa vle nou fè dezòd. E anpil fwa mwen konn ap kalbende avèk live la la m pa wè nou youn. E kan live la chofe nap vin modere. Fò nou pa fè sa. Pa banm dezòd, pa kraze live la nan menm. Dayè mwen menm m bay moderatè m yo valè. M pa vle moun derespekte moderatè m yo. Men sispann bay dezòd sou live la. Respè mòl. Honorable Don, ok, Honorable Don Kato, mwen sonje ke ou fè, ou te fè menm pati verite avèk premye minis prezantman la kap dirije ki se Mesye Fils-Aimé. Pandan tout peryòd ke ou tap lejifere yo, mwen sonje ou se te youn nan moun ki te kanpe kòm sòlda pèp la kap goumen pou bidjè, kap goumen kòman lajan pèp la sipoze depanse e envesti anndan peyi a. Mwen gen yon kesyon pou ou ki anndan parleman, anndan parleman, egzakteman. Mwen gen yon kesyon pou ou ki trè senp. Sè dènye tan, nou tande ke Mesye Fils-Aimé ki te fè, ki se manb pati politik ke ou te eli sou li a, li siyen yon kontra avèk yon gwoup mesenè, kote ke li ba yo dè milyon de dola pou bay peyi a sekirite, li ba yo osi ladwàn, se yo menm ki pral responsab dwàn nan pandan yon peryòd de 10 an ou e plis apeprè. Pou ki rezon ke se ansyen senatè a ki se toujou yon pa yon manb ou sinon yon aktè politik aktif anndan peyi a, pou ki rezon mwen pa janm tande senatè a ki pwononse l sou yon peyi kote pe swadizan di Ayiti se yon peyi ki sou gen souverènte li, ke senatè a pa janm pwononse l sou ayopò a ki fème a, kote ke se yon baz militè ki anndan l, kote mesenè yo se la yo fè baz yo, pou ki rezon senatè a pa janm pwononse l menm sou TikTok pou dè milyon de dola kote ke yon premye minis li siyen pou ke moun sa yo bay sekirite pandan se tan se toujou polis nasyonal la kap mouri wi e dènye fraz dènye volè l nan kesyon se yon kesyon a 3 volè dènye ke volè nan kesyon an pou ki rezon pou ki rezon k fè ke souverènte peyi a ou konnen antre e sòti peyi a se ladwàn ki jere l pou ki sa k fè ke ou menm ou pa janm pwononse w sou sa yo pou le moman senatè? E son trè bèl kesyon. E m ka di w m fè kèk sòti men pa yon sòti ki vrèman òganize. Paske mwen m son moun ki konsa m ye, m son moun ki sensè. Sa m ap di a, m ap di l. E lè m ap di l, m ap òganize pou m di l. Pa egzanp, lè m te nan palman an, nenpòt ti sa m te fè, Nenpòt ti sa m te di, ou konnen lefètke w anndan w palman gen de jounalis ki toujou prezan, se nan yon segonn tout radyo, tout kote lage l. Se menm jan w wè w pa janm tande m, lejou m resi met pye m devan yon tribinal, epi w wè tout kote m lage. Paske gen de espas depi w mete pye w, depi w la, laprès tou prezan. Jodi a, m fè anpil entèvansyon sou TikTok, m fè anpil pale tou. Men, yonn nan pi gwo priyorite m jodi a, m ap mache devan jij, frè m. Ou imajine w, yo poko janm tande yon moun k ap pale ki di, ki site non Don Kato. Gon pakèt non k ap site lè moun yo ap pale e yo wè yo. Pa egzanp, gon pwosè k sot fèt Etazini la, yo tande tout non k ap site. M poko janm wè bagay konsa pou moun yo gen fòs konsa. Moun yo pa janm anmède yonn nan non k site yo. Kato yo vle. Paske, misye pa t dwe oze rive kote l rive a. N ap trase yon egzanp, n ap trase 2 egzanp sou Kato. 1, On dread pa dwe rive la pou yo, on dread, paske m se premye dread ki rive o Sena de la Repiblik, fò w trase yon egzanp sou mwen. De, ki dwa misye kòm ti nèg ki sòti nan klas pòv pou l vin kanpe nan yon espas depi lontan y ap regle afè yo pou l ap vin rele bare vòlè? 3, M ap mache devan jij vire tounen. Donk lè w devan jij, ou gon jan pou konpòte w nan peryòd sa yo. Peryòd ou devan jij gon jan pou konpòte w. Ou wè sa m di w? Men, sa pa vle di m p ap travay. Sa pa vle di m p ap konpile. Sa pa vle di m pa prepare dokiman m gen bagay ki pral sòti, n ap apresye anpil. M gen bagay ki pral vini, n ap kontan genyen yo. E n ap vle genyen yo lakay nou kòm echantiyon. M ap travay. Pase gen de kote, gen de moman ou rive fòk, pa egzanp gon nèg ki di m bozè. Bon gen kote Etazini yo legalize bòz. Èske ou ka al rele moun sa yo bozè? Donald, pa fokis sou bagay sa yo man. Pa fokis sou bagay sa yo. Non, non, se pou m montre w nan ki nivo. Non, kounye a, kounye a mwen menm m pral, m pral, m pral, m pral pwolonje pou m di w frè m. Moun ki gen mizik la. Gen diferans ant yon pati politik, yon pati politik se kote n ap pataje menm ideyoloji, se kote n ap milite, ou konnen m, m konnen w, avèk yon platfòm politik. Pa egzanp, ou gen dwa nan yon platfòm politik, epi gen yon nèg ki kandida, se premye fwa ou pral wè l wi. Paske se yon regwoupman ki chwazi l, ki mennen l kòm kandida, menm jan ou menm, mwen menm sektè popilè chwazi m, li menm se yon sektè ki te chwazi l mete nan platfòm nan. Men nou pa t zanmi, nou pa t konnen. Ou konprann? Donk lè m vin fin bat li, li fè wout li, m fè wout pa m, paske nou pa t janm zanmi avan. Donk jodi an, nou tout sa w ap di yo, gon pakèt bagay ou wè k ap pase la pitit gason m, se de bagay ki pa t ap ka vote legalman nan sena pandan m te senatè. E, nèg yo lanse yon kanpay, nan tèt pou m pa konnen nan tèt yo Kato pral tounen pou senatè fò nou asire nou ke l pa tounen paske tout sa k siyen yo fòk nou jwenn on palman ajenou pou al apwouve yo. Donk misye fòk nou goumen avè l pou jiskaske nou mete l anfas moun ki pral vote l yo. Mwen menm, kòm yo pa ka manyen moun mwen yo, moun mwen yo te renmen m nan mizik, moun yo mwen yo swiv mwen nan tout lari a, e lè m se sèl senatè al verifye paj mwen jou m ap kite palman se sou tèt pèp la m kite l. Yo pote m, yo di mèsi Kato, paske yo ka joure w, yo ka joure w bayakou, yo ka joure w tout mo sal men ou p ap janm jwenn anba live la pou yo di w men sa w te vòlè, men men non w te nan lis ona, men kòb ou te pran nan FDI, men kisa w te fè. Nou fyè de ou paske y ap toujou ba w non sal. Depi se moun ki vini ou pran direksyon sa yo y ap toujou ba w non sal. Men yo p ap ka vin la ou janm wè yon moun vin la pou l di m vòlè, men Kato ou vòlè tèl bagay, ou p ap wè l e se fyète m sa. Lè w parèt ou di yon moun kaka, se si se la. Se sa ki nan sèvo w, se sa ki anndan kràn tèt ou a w ap mete deyò. Men m ba w defi vini la a yon dokiman pou di men kote Kato te poze yon vye zak kont la repiblik. Menm moun sa yo, Donald, pran dènye kesyon m la avan m pèdi sinyal menn. Menm moun sa yo, menm moun sa yo, menm moun sa yo, yo fin atake m, epi yon lòt moman m wè menm moun sa poste yon moun. Ki pèdi ni dwa sivil li ni dwa politik li, li di se li l vle kòm prezidan. Wè si tiktok te ka met prezidan? Wè si tiktok te ka met prezidan? Yo fout nou yon revolisyonè ki boule, ki boule e Solino deja kòm prezidan wi. Yo t ap ba nou l. Paske gon kote m rive tiktok se sal menm, m pap di tout tiktok non, rezo phtk ki sou tiktok la, li gen fòs. Li gen li gen kòb pou l pran blogè, pou pataje pou li, li gen kòb li gen kòb pou l achte, gon gwoup nèg sou rezo a si nou pat konn sa map tou di nou sa. Gon gwoup nèg sou rezo a se fè paj, epi yo di w yo pèdi paj la manti. Paj paj tiktok ap vann jiska 25 mil dola. Depi tou depan de moun ki ladan. Nèg la vini li travay yon paj, li travay yon paj epi lèl fini li diw li pèdil. Vann li vann li. Donk gen de nèg ou wè k anba live la se paj yo yap travay. M M pa ka, m pa ka kont, m pa ka kont nèg la. Non, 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 gran pa. Rezon fè w pa reyaji. Senatè se youn nan rezon. Gran pa ale non. Non, mwen di w wi, mwen di w, mwen di w nan Gran pa ale non. Moman kote m ye a. Gran pa kounye a, gran pa paske senatè a pa ale. E, tande, BT, m reponn ou trè klè, mwen di w nan moman kote m ye la, m ap mache monte desann devan jij. M ap jere tèt mwen, m ap konpile dosye, m ap travay. Ou wè m di w kite m ale, se travay m pral travay. Mèsi, mèsi.